la oubyen ou gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Paske Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, sa w panse w merite kòm santans? Oubyen dwèt apre pye Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson Duo. Ki pase avè m, e nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, e lò a, li vin wè w? Di, di l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, mwen menm santi m imilye. Tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa pa pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, e sa k fè yo konn di konsa lè moun tiye moun? M santi moun nan atè, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, fè tèl bagay. Men, Poukisa w t al kache w Kap Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Sa bon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande? Michel. Michel di se Obed ki fè e pwazon an. Michel. Pwazon kiyès ki konpoze l? Pale fò, Pale fò, nou pa tande, nou pa tande. Se pwazon l ap pale. A vrè di, m pa konnen si se pwazon l konpoze paske. Ki moun ki te fè l? Eval. Nou ba li, nou di se pou enfeksyon. Mwen di yo, mwen menm la, m pa ka fè sa ankò. Mwen di yo, Se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rankontre konn dyalòg la. Li a te vini, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, y ap sa rive fèt. Èske w afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te mennen w? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan Kòman l fè rekonèt ou tou? Nan riyèl a Sentè lakay mwen. Konbyen tan w gen nan Jenèf? Misye ap di w bagay. Misye ap di w bagay. Premye fwa w ta fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? Mwen poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, yo vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. La nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon, pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men, nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w ap di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa a, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Sa di, ou tiye yon moun, men ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri menm. Konbyen tan w gen nan Jenèf? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te vini, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epa w k rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue ki pote w ale e oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w fè Barbecue konfyans? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m ap pi konfòtab. Poukisa w kite Barbecue pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa ta pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou Desizyon pou te rann tèt ou an. Tèt ou a lapolis, ou pa t kite Babekyou fè nan non an. Paran w te Sa vle di paran w konplis. Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo aprè w te Nèg nan mitan an, apa w pa di anyen. Michel, ou pa di anyen? Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan fèy ki montre ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w, avèk je w. Sa w gen pou di menm? E ou menm, Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Kisa w ka di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum nan jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum nan jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa fè ti detounen. Menm jan nou di se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se Pale pi fò. Se de nèg sa yo, se lè tout la nou ye, epi yo toufe demwazèl la, mwen m pa konn kiyès paske m pa t la, efektivman. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, m mete l nan dlo epi n al mete l nan bouch. Kiyès ki transpòte l nan doum nan? Kiyès ki Nou toule 3? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl la? 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se laprès pale de lè byen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te byen pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M pa kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men sa m wè sou TikTok. Epi m di a, se gade kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto.